Wi, l ap pede rele m Chesi, Chesi, Chesi. Mwen di l se Chasi, Chasi. Modpas la se Rins Tretman, se li ki pi bon. Chasi m rele mezanmi, Chasi. M pa rele Chesi. E yo ki fè Ridji ap pede rele m Chelsea, Chelsea. Gen youn ki rele m se Chelsea, bonsoir. Ki kote w branche live la kijan w rele? Brezil ou ye? Hein? Wi. Ok. Poze m kesyon an epi bay yon blag si w genyen. Ah so m pa gen blag, m pa gen blag, jis yon kesyon m ta jis renmen poze w bay la. Mhm, m ap tande w. M pa konn si sa ap deranje w. M di w poze m yon kesyon, w pa ka mande m si l ap deranje m. Sa se yon kesyon w ap poze m la tou? Si l ap deranje m, yon sèl kesyon pou poze wi. Pa poze plizyè kesyon? Non, yon sèl. Paske gen anpil lòt moun ki bezwen pase. Ok, èske èske moun ou gen nan vi w lan ba w enpòtans ke w ke w gen kòm yon kòm yon bèl fanm kreyòl tankou w? Wi. Se sa? Wi. Ou pa janm met nan panse w ke ou menm avè l ka separe yon jou? Oh oh. Kòman pou m met nan panse m? Kòman pou m met nan panse m, panse m, kisa sa vle di? Oh, sa ka rive l fè yon erè ou menm w fè yon erè nou separe. E sa w ap veye ou menm? E sa w ta renmen? E pa sa m ap veye, ni pa sa m ta renmen. Men le moman sa ta fèt, m panse m ap tou ranplase l yon fwa. W ap tou ranplase l yon fwa, wi. Enben l ap tande w wi, mèsi pou patisipasyon w. L anba live lan, l fèk sot kòmante. Pa cho non, bay misye respè, met respè sou non l wi. Enben ok. Bye bye, mèsi.